Bonjou, bonswa cheri doudou mwen yo, kòman nou ye, èske nou tout anfòm? Jodi a mwen vini avèk yon diferan videyo pou nou, men avan m kòmanse videyo sa, kite m pran yon ti tan pou m salye chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, sa w ap tann cheri doudou? Abòne pou w ka fè pati fanmi Jiji Wendina, e w ap toujou jwenn bèl ti videyo pou w kapab rete enfòme, e w ap toujou jwenn ti videyo funny ki pou fè w ri, pou retire strès lakay ou. Ok. Sa se Fednaelle ki t ap pale ansanm avèk fanatik li yo, ki t ap di fanatik li yo stop avèk bagay y ap fache, y ap kriye, y ap plenyen poutèt y ap pale mal de li. Dayè, nou gentan konnen depi mango a mi, fò yo tire wòch sou li. Fednaelle t ap pale konsa pou l t ap di, e pa enkyete nou bebe mwen yo, mwen pase batèm de fe rezo sosyo yo deja. Lè m te fèb la, nou te konnen e nou te la pou mwen. Mwen fèm pli ke jamè. Menm si nou ta tande yo di ke se mwen ki te fè tranbleman 12 janvye a, rete tèt frèt. Nou goumen anpil pou m sa m ye jodi a, pou m gen fòs ke m genyen jodi a. Lè pou nou enkyete nou, se lè nou ta wè yo pa pale de mwen. Èske se e kwè se fwi nou ke m ye fan yo. Bon nou fin fè atis nou epi nap kriye pou sa yap di de li. Se Fedna sa nou fè a wi. Wi se li. Wi fòk wòch voye. Èske m konnen sa yap di? Pa tout paske m tèlman bizi e mwen pa ret branche sou negativite tou. Fè menm jan avèm tou bebe m yo. Kite travay la fèt. Si pa aza nou ta wè non atis nou an yon kote, sonje lage www.fednastore.com anba l. Ok. Li di ankò, mwen renmen nou anpil, gen lapèn lè na tande non m pa site, se rejwi nou dwe rejwi kounye ya. Fedna pale ansanm avèk nou, se pou nou tande, se pou nou wè sa l di nou an ke se verite. Atis la gen anpil bagay l ap regle, li pa kyè de sa y ap di de li, li pa kyè de sa moun ap di, tou senpleman se vole l ap vole pou l rive kote Bondye vle rive avèk li a. Ok, sa nou wè a se twokèt la, chay la dèyè. Ok, bebe m yo, se te yon plezi pou m te ba nou enfòmasyon sa de Fedna, ou menm ki t ap tande m, bizou, ou menm tou ki pral pran yon ti tan pou gade, bizou, gade epi tande epi abòne, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. Gwo bizou pou nou tout epi bye.